Gen kote k gen travay. Se Ayiti k pa gen lavi. Oh! Pase djo! Oh! Gason bon mwen! Lame monte! Nou monte l, nou desann li. Oh oh! Ki bò w pral la menm? Dubai monchè, ou genlè pa tande piyay travay ki gen Dubai. M pral bay tèt mwen travay pou m fè. Oh oh! Sa w pral fè menm? M pral bay tèt mwen travay pou fè. Ala pèdi tan Ayiti sa monchè. Ou te lòt bò a, ou nèk fè yon entèvyou, lajan, ou nèk fouye men w nan yon doum ou pran yon kle, machin. Mwen menm, m pa pèdi tan mwen menm. Ou konnen mwen m bon, m bon nan entèvyou a. E pa ti Dubai pou m pa t al fè kòb pou entèvyou. On bagay m ap fè gratis Ayiti monchè. Dubai m ka fè pil kòb avè l. Hein? On nèg pase men m nan yon doum m gentan gon machin. Fò n di koze. Monchè bagay la kòmanse lou nan tèt mwen. E, ban m esplike w byen. Entèvyou w tande a. Enhen, men w pa bezwen esplike m sa pase m konn entèvyou, m konn entèvyou a radyo Ginen, radyo Karayib. Lè m nan lari a m ap bloke lari a, yo konn ap vin poze m kesyon, sa se yon entèvyou, m reponn kesyon m trè byen. Enben gen plizyè entèvyou. Entèvyou sa w tande a, se e materyèl gason w pral niche. Hi, ma wè w rele l lanbe materyèl gason. Ou pa t konn sa? M pa t konnen non, si w ta di m m pa t konnen. A vle di la m ap sot Ayiti pran tikè peye viza al lanbe materyèl gason. Egzakteman. Ou tande kle nan doum. Enhen. Lè yo di w kle nan doum nan, e pandan yo met kle a nan doum nan, epi kounye a w ap fouye, ou pral fouye men w pou w pran kle a nan doum nan, epi nèg la menm pase pa dèyè w, li fè moud w fè bè. Hey! Fout m yon souflèt! Wè! Se kounye a m pa wè la. Egzakteman! Wi, a wè m di la. Pandan w ap lonye men w nan doum nan, ou bese konsa. Ou pwenti. Egzakteman. Epi nèg la parèt nan mouda w, li bidi bidi. Bidi bidi. Men, enben, w ap toujou ale a. Ale ki bò? Dubai la. Ki Dubai? Dubai. E pa Dubai ou ta prale? Hein? Lè m potko konn esplikasyon sa, se koze kleren m t ap pale. Tan pou m al fè yon de travay sou Dubai, m pito ret manje mizè Ayiti. Manje ensekirite Ayiti. Master Joe TPL. Atis mon preliye.